gade emisyon sa. Pou moun k ap gade nou pou la premyè fwa, nou se Adlisa. E emisyon an se Adlisa Show. Si w pako abòne avèk chanèl YouTube lan, nou envite w fè sa. E si w deja fè sa, envite zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl YouTube lan. Pa bliye pase sou Instagram, Facebook, w ap jwenn nou sou yon sèl non, Adlisa. Donk rete konekte avèk Adlisa tout kote. Jodi a, Adlisa retounen lakay ou ankò avèk yon trè bèl sijè kote ke nou pral debat nan emisyon an. Men n ap gen yon envite ansanm avèk nou sou plato a. Toutalè nou pral genyen pou nou dekouvri envite sa. Sijè ke nou pral debat jodi a se èske de moun ki pa genyen menm fwa kretyèn kapab marye? Donk rete branche, n ap tounen talè. Jan Lisa sot anonse l talè an, nou gen yon envite ansanm avèk nou, jan n ap gade l la. Bonswa Mesye Alberto. Bonswa, m salye tout moun sou chanèl la. Non pa m se Alberto J. Antoine, mwen se yon jiris, egalman antreprenè sosyal. Donk m kontan avèk nou pou nou debat yon si bèl sijè aprèmidi a. N ap pran yon poz, n ap tounen talè. Mesye Alberto, èske de moun ki pa gen menm fwa kretyèn kapab renmen? Bon, toudabò, renmen pa vrèman gen yon lwa ki reji l nan kòd nou genyen ann Ayiti. M pa konnen aletranje, men ann Ayiti pa gen lwa vrèman ki reji estati renmen. Donk, legalman e espirityèlman tou, de moun ki pa gen menm fwa kretyèn kapab renmen, piske se yon eta kote yonn ap aprann konn lòt. Oke? Donk la poko genyen yon obligasyon dirèk, byenke l pral genyen alavni dè obligasyon anvè fi a, anvè gason an. Men nòmalman li pa konseye, piske nou konnen renmen an se yon eta kote yonn ap aprann konn lòt, se yon eta ke n ap konstwi yon bagay. Gen anpil erè ke moun konn fè, yo panse ke maryaj lan li fèt konsa, tankou klake dwèt ou, men non, se depi alabaz, se nan renmen an ke ou monte avèk li, avèk tout valè ke ou vle ba li, avèk tout estim ke ou vle, e egalman plan familyal, konbyen timoun w ap gen, eksetera. Donk, renmen an gen anpil enpòtans, men pa gen anyen ki anpeche de moun ki pa pataje menm fwa renmen. Ok, Mesye Alberto, jan ke ou sot pale, sa montre ke kòmsi renmen an se baz maryaj lan. Men kounye a, èske relijyon pa ta sipoze youn nan kritè pou avan menm yon moun fè yon chwa? Egzakteman. Avan yon moun fè yon chwa, li ta sipoze genyen de baliz pou l kapab repere nan 1 an, 2 zan, 10 an, 20 an, kijan fanmi l ap ye. De baliz ekonomik, de baliz sosyal, de baliz egalman espirityèl, puiske alaveni, ou pral genyen pou ou viv avèk yon moun ki te yon pafè enkoni. Se baliz sa yo ki pral pèmèt ou repere ki kote ou ye. Espirityèlman palan, yon famiy, ke w te katolik, ke w te batis, advantis, vodouyizan, tout se relijyon ke yo ye. Donk pa gen afè de mwen se advantis oubyen m se katolik, men tout relijyon se relijyon, chak moun pwofese fwa yo selon jan yo menm yo konprann li, e l pwoteje pa konstitisyon peyi nou. Donk relijyon ta sipoze nan tèt lis de moun ki renmen, ki swete fè vi yo ansanm, piske menm Labib di l ke moun ki marye, ke ankenn moun pa dwe dezini de moun ki marye. Donk, nan tèt lis lan menm, avan ke w ta met tout lòt baliz yo, se ta la spiritualité ki ta sipoze nan tèt li. Ok, pandan ke w pale dwe gen yon baliz lan, men èske de moun ki pa menm relijyon kapab marye? Legalman, wi. Legalman, le mariage c'est l'union d'un homme et d'une femme. Pa gen ankenn lòt kote li ekri fòk yo gen menm relijyon, fòk yo gen tan lajan, fòk yo gen x, y, z. Se sèlman yon gason, yon fi. M pa konn si à l'avenir sa ap chanje, men jiska cette présente minute, maryaj la kontrakte ant un homme et une femme. Ok, se la. Donk, tout lòt bagay ki pral vini apre yo, se konvenans sosyal, konvenans espirityèl, men legalman, de moun ki pa pataje menm fwa kapab marye. Men, kòman ke w pral konseye yo pou yo jere fwaye sa? Paske si yo chak nan yon relijyon kapab marye, men kòman w kapab pral jere fwaye sa? Legalman, moun nan kapab marye, jan m te di l lan, men, jan nou di, maryaj la se yon ak ke w fè pou lavi. Donk, li mande pou w genyen yon sètèn matirite pou dekante chak pati yo. E menm pèsonèlman, m pa t ap konseye de moun ki pa pataje menm fwa marye, puiske à l'avenir, sa pral koze petèt dè pwoblèm kote timoun yo pral jwi li, pral jwenn eritaj sa, e yo menm tou, yo p ap santi yo byen, puiske yo pral eseye fè dè konsesyon. Yo pral eseye yonn pèdi pou lòt, yonn eseye bwè lòt, e dèfwa, ou pral vin jwenn yon chòk kote yonn ladan yo p ap kapab pèdi, se la bagay la pral eklate. E se sa k pral fè gen anpil pwoblèm, ou pral tande divòs, ou pral tande gason ap bat madanm, ou pral tande ekip lòt bagay, timoun maledve, eksetera. Donk, m pa konseye de moun ki pa pataje menm fwa marye. Men kounye a la, èske w panse ke Bondye pran plezi nan maryaj sa? Kòmsi yon maryaj de moun ki pa genyen menm fwa kretyèn. Bon, m p ap fè m avoka Bondye, m pa vrèman konn sa k fè l plezi, men selon sa m wè ki ekri nan Labib, Bondye toujou mande pou evite w pou mete w sou yon jouk etranje. Ok? Donk, jouk etranje a, m pa di se advantis ki pa pral nan jouk ak katolik, m pa di se katolik ki pa pral nan jouk pwotestan, m just di yon jouk etranje. Sa vle di Bondye pa konseye, menm nan lapawòl ke li ekri nan Bib lan, li pa konseye yon moun ki nan yon sèk sosyal oubyen yon sèk relijyez al mete l sou yon jouk etranje. Donk, asireman, Adan a Èv te gen menm relijyon. Bon, sètènman, paske la relijyon se lòm ki kreye l. Byen ke m panse sa ka fè objè de yon lòt deba, men la relijyon se lòm ki vini avèk li. Orijinèlman, Bondye pa t kreye relijyon. Se sa k fè Gandhi di, Votre Christ, oui, mais votre religion, non merci. Lè ke w pale de jouk etranje an, sè ke se de moun ki nan menm relijyon ki kapab marye, men jan ke nou di an, de moun ki pa nan menm relijyon pa kapab marye. Èske se sa jouk etranje an vle di? Espirityèlman, wi. Legalman, li kapab marye, jan m di w lan, pa gen anyen ki bloke de moun ki renmen, swa ki gen nenpòt aspirasyon espirityèl ou ot, marye. Men espirityèlman, jouk etranje a siyifi ke mwen nan yon sèk relijyez, ou nan yon lòt sèk relijyez, donk li pa konseye pou m ale jwenn ou. Ok. Èske si yo ta vin genyen timoun, paske nòmalman depi moun yo marye, donk fòk yo konsome maryaj lan, èske kounye a la si ta vin gen timoun, èske w pa panse ke sa pral fè, sa pral gen gwo enpak sou timoun nan? Nòmalman timoun yo se fwi zantray gason an avèk fi a. Donk, yo toulède a gen yon pa de responsabilite. E yo chak la pral transmèt de valè a timoun nan. Timoun nan se yon eponj li ye, tank w ap ba li, l ap pran. Donk, lè de moun ki pa pataje menm fwa relijyez marye, byen ke maryaj la pa oblije fòk ou gen pitit ladan l, gen, paske nou gen dwa pale sou sa yon lòt fwa, gen maryaj ke w fè sou kominote legal, sa vle di ke se leta k chwazi pou w si w pa konnen. Men konsa tou gen dwa pase yon kontra ou marye yon nèg ou di ou p ap fè pitit oubyen nou antann nou ok. Men alabaz depi w marye w ap atann fwi zantray ou. Timoun sa lè l vin leve nan yon anviwònman kote li gentan jwenn yon mezantant ant paran an, alò lè m di paran, papa a manman an, deja li vin kreye lakay li yon fristrasyon. E psikològ ki fè pati timoun yo gen dwa di w ke li pral refoule tout sa li menm li genyen kòm valè pou l eseye idantifye l a swa manman an, swa papa a. Paske ke w vle l ke w pa vle l, konn tande yo di w pitit fi se pitit papa, pitit gason se pitit manman. Se pa rapò avèk atachman yonn avèk lòt genyen sou timoun nan. Donk, lè de moun ki pa pataje menm fwa fè koze ak sa, yo marye, paske maryaj la se yon ak sivil ke li ye, li poze. Timoun sa genyen anpil chans oubyen pou m di gen anpil posiblite pou timoun sa vin tonbe nan yon mond kote l pa gen yon repè. Ann pran yon egzanp ki trè pratik, papa a katolik, manman an batist. Otomatikman papa li kwè nan manman Mari, li kwè nan chaplè li, li kwè nan al konfese devan yon pè, li kwè nan yon ansanm de valè, yon ansanm de dògm ke katolik, egzakteman, trè byen, yo adore sen, met ajenou devan sen Pyè, tou sa, donk sa se kwayans papa a, li nòmal, li legal e leta pwoteje l pou kwayans li. Manman li menm, de lòt kote, li kwè ke manman Mari mouri. Manman Mari te yon mòtèl menm jan a tout moun, li anba tè l ap tann rezirèksyon pou l kapab jije. E egalman, li kwè ke sen yo se de mas de bou ke yon moun erije, tou sa. Donk, gen anpil bagay ki separe yo. Kounye a, lè timoun nan ap tande papa l ap di Je vous salue Marie, li revere Mari, epi l tande manman ap denigre Mari. Donk sa ap vin kreye yon dezòd total nan tèt timoun. Timoun sa gen dwa pa ka aprann lekòl. Paske li pral chèche konprann kisa k ap fèt lan. Egzakteman, timoun nan kirye, egzakteman. Remak lan li jis. Timoun nan toujou ap chèche konnen. Donk lè ou vin mete l nan yon anviwònman kote l ap eseye swa chwazi papa a oubyen chwazi manman an, li pa gon stabilite vrèman. Li pa gon stabilite emosyonèl. Sa se le mo. Li vin pa gon stabilite emosyonèl e sa ka kreye anpil dezòd nan lespri timoun nan. E egalman tou, li pral kreye yon lòt pwoblèm kote timoun nan pral eseye idantifye l a papa. Imajine w, w al legliz, w al lamès avè l, li wè kòman yo adore, epi nan dimanch, lòt dimanch, manman al legliz avè l. Pou n rive pi lwen, papa ka di ke l ap fè pitit li kominye, epi manman ka di ke l ap prezante l o tanp. Se ke vin gen yon gwo dezòd anndan fwaye an la. Sa se aspè ki primòdyal lan ke w touche la. Paske manman pa kwè nan batèm. Papa li menm li konnen depi timoun nan fèt fò l batize. Kounye a papa pral vle pran pitit li ki se fwi zantray li pou l batize l, manman pral opoze l a sa. Ok? Manman pral vle pou l prezante. Paske l pap vle pè a Se ke menm si nan renmen an, se ke menm si nan renmen an nou jwenn yon antant, men pandan ke n ap avanse, jan ke w di an, fò ke nou ale sou yon sèl liy. Egzakteman. Paske si ke nou toujou rete sou 2 liy, sa pral vin kontribye nan echèk avèk timoun nan kanmenm. Egzakteman. Men gen yon pyèj tou pou w pa pran nan renmen. E sa k fè m di m pa konseye renmen an tou. Paske dèfwa ou vin enpoze w sou moun nan. Nan sans ke m di enpoze, tankou fi a renmen w anpil, li just fè w chwa emosyonèl. Li kwè nan katolik lan, li kwè nan manman mari a, men kòm li renmen gason an, li aksepte sakrifye relijyon l lan pou l kapab marye avè l. E lè l vin rive marye, l vin jwenn yon stabilite emosyonèl li menm, li vin santi l la pa la. Kounya li gen dwa ap viv, li gen dwa fè konsesyon, li gen dwa, men l ap fè sanblan, men l p ap viv byen. Se sa k fè depi alabaz, nou dwe fè yon chwa kote de avni nou p ap ipoteke. Vwala. Mesye Alberto, pou nou fè yon paralèl, pou nou plis elaji l pou piblik lan k ap gade show an, sou menm sa ke w sot di an la ke si papa di ke m pral legliz avèk timoun mwen an, e manman di ke mwen menm tou m pral legliz avèk pitit mwen an, e yo toulède pral legliz nan menm jou an, men ki enpak ou panse sa pral fèt sou timoun an e sou fwaye an? Ok. Premyèman, sa pral kreye dispit nan kay la. Sa pral kreye dispit e se yonn nan bagay ke nou dwe evite paske m sur ke Adlissa Show gen anpil moun k ap gade l, gen paran k ap gade l, gen jèn adolesan, gen timoun tou. Donk se yon bagay pou evite fè dispit devan timoun nan. Alò, emosyon ki pral degaje nan kay la pral yon emosyon tèlman negativ ki pral gen yon enpak dirèk sou lavi timoun nan. W ap imajine w jodi an, paran fin met rad sou li, li pral lamès. Li pral, m p ap site non legliz, men li pral lamès katolik. Epi manman an tou li menm li gentan fin mete rad, li pral legliz a pitit li. Kounye a la, otomatikman pral genyen yon chòk ant paran yo ki pral di non, jodi a m pral a pitit mwen, ou menm pral di non. Bon, sa pral kreye yon diskisyon. E si moun yo pa genyen yon kapasite oubyen yon matirite pou jere sa, sa ka kraze, sa ka agrave, ou gen dwa wè kou tire, timoun nan ap swiv sèn nan. Donk tout sa yo se de bagay ke nou dwe evite. Jan Voltaire di, gen 3 fason pou mal fè yon bagay. Ne rien faire, faire à contre-temps, ou mal faire. Donk depi alabaz si w gentan mal fè bagay la, anyen p ap reyisi. Ok mesye Alberto, pou yon koup ki gen menm fwa kretyèn, men kòmsi moun yo pa, moun yo pèsevere nan asanble diferan, donk kijan kijan w jije sa? Ok, donk si m konprann byen, 2 batis. Wi ok, 2 batis. Donk yo pataje menm fwa kretyèn, men yo chak gon legliz diferan, gen pastè entèl pou yonn, pastè, ok. Donk li pa vrèman konplèks nan ka sa, paske alabaz yo genyen menm fwa, donk yo gen menm dògm, yo pataje menm doktrin, menm ide, jan w di an. Donk alabaz sa li plis fasil pou jere. Paske menm lalwa di l ke, e koutim nan tou, paske nou gen lalwa koutimyè tou an Ayiti, sa yo rele jirispridans lan. Donk fi a li menm, otomatikman ke l marye avèk gason, l konnen ke li dwe al nan asanble gason an. Se sa koutim nou ban nou kòm eritaj. Otomatikman fi a marye, li dwe swiv gason an. Se menm jan tou, menm si tankou de moun yo t ap viv nan kay diferan, otomatikman yo marye, se pa gason ki gen pou al jwenn fi a. Yo ka toujou jwenn yon antant, men se fi a ki pral jwenn gason. M pa pral plede di si l bon a si l pa bon, men se koutim nan, se konsa nou fè l. Men nou konn jwenn tou, dèfwa gen de koup ki pa konsa, ou wè moun nan leve l al nan legliz pa li, abityèlman, epi gason an ale nan legliz pa li, ki dekonseye. Li trè dekonseye paske la gentan montre w pa gon inite. Paske se yon bagay ki grav. Yon moun ka minimize l, men li vrèman grav lè w gade w wè de moun ki marye ap separe pou fè dè aktivite ki similè. Se sa k fè, w ap idantifye yon koup k ap byen mache, byen ke sa konn de fason derizwa oubyen w konn wè li, li konn an aparans wi. Men yon koup k ap byen mache, w ap wè ke mari an, l ap chita bò kot madanm li pou li asiste swa lamès katolik, swa kilt, nenpòt legliz nan. Men li byen seyan, si pa gen yon anpechman, pa gen yon lòt bagay, ou chita bò kot mari w, oubyen mari w chita bò kot madanm li, epi timoun, y ap adore ansanm. La ap vin gen yon koezyon. Men otomatikman, chak moun fè wout pa yo, ou deja wè pa gen yon inite nan fanmi sa. Paske gason an dwe santi l byen kot madanm li lè l ap adore, madanm nan dwe santi l byen kot mari l lè l ap adore, e otomatikman, sfè kote y ap viv la, timoun nan ap santi l byen. Ok? Donk, ou gen dwa wè mari a al legliz avèk timoun yo, alòske nou pataje menm fwa, epi timoun nan soufri de absans manman l. Vice versa, timoun nan gen dwa soufri tou de absans papa l. Donk, li pa vrèman konseye pou de moun ki pataje menm fwa, pou y ap mache nan de asanble diferan. Y ap ini yo, m pa konn si y ap di jodi a dimanch sa ansanm nou pral tèl kote, ansanm nou pral tèl kote, byen ke li pa konseye tou, paske fòk ou gon asanble ke ou mache pou yo kapab swiv ou si w gon pwoblèm, men de tout fason, lide se ke ou pa dezini w menm pou yon segond de madanm ou pandan w ap fè yon aktivite similè. Sa pa vle di ou pa ka travay non. Ok, Mesye Alberto, tankou la de jèn koup ki renmen, jan ke nou di depi nan renmen baz lan dwe kòmanse an, epi yo chak gen yon relijyon diferan, tankou youn se katolik oubyen lòt la se batis oubyen lòt la se de Dye oubyen advantis petèt, men youn pa vle kite relijyon pou al jwenn lòt, tandiske tou lè de renmen, men yo sou lin pou yo marye. Men kisa, ki solisyon ou panse ke yo kapab jwenn la? Ok, premyè bagay lan, yo di l'amour est aveugle. Se yon konsèp ke mwen menm m pa pataje. L'amour n'est pas aveugle. Zye lanmou kale tou. Zye lanmou kale, wi egzakteman. Paske lè ou pral renmen avèk yon demwazèl, oubyen demwazèl la pral marye a yon jenòm, pral renmen a yon jenòm, premyèman, menm si ou wè fi a fou pou ou, li gentan fè yon analiz de ou. Li gentan wè, espesyalman pou fi. Fi a gentan wè gason sa nan 5 an, kisa l kapab rapòte li. Pa de manyè materyèl non, men nan estati li, tout sa l ka fè, kòman l kapab ede l. Donk, de moun ki renmen, ki pa pataje preyalableman menm fwa, yo kapab toujou fè dè etid. Dè etid biblik, fi a fè etid avèk mennaj lan, mennaj lan, gason an fè avèk fi an. Si l posib, yo kapab menm envite lòt moun ki gen plis doktrin, epi pou yo konnen reyèlman ki kote y ap branche. Paske si yo kite lanmou an ap grandi, atachman lan ap fèt. Epi kounye a pou se nan maryaj pou pral jwenn difikilte sa yo, donk prefere yo rezoud difikilte sa a la baz, olye ou kite l agrandi epi kounye a pou w ta vin rantre oubyen pou w ta bezwen rantre, paske nou pa ka nye posibilite an. Paske maryaj lan se de pati ke l ye, ou konprann? Donk gen yon pati espirityèl epi gen lòt pati an. Donk kounye a la, ou konn wè pati espirityèl lan, legliz yo p ap fè l. Akoz, kòmsi si youn katolik oubyen lòt lan batis, ou ka wè kòmsi yo vin gen difikilte pou yo fè pati espirityèl lan. Donk se sa k fè li t ap ankò mye si pwoblèm sa yo rezoud li depi alabaz. Wi, egzakteman. Li konn, nou konn jwenn difikilte sa a, kote yon ofisye, yon pastè pa deside marye de moun ki genyen fwa kretyèn diferan. Byenke yon ofisye pa ta sipoze pran sa kòm baz pou l pa marye. Men kòm pastè la li menm li gen 2 chapo, se sa k fè w ap wè si w ap swiv yon. Kisa konstitisyon di nan sa menm? Bon, konstitisyon just di mariage entre un homme et une femme. Li pa gen okenn lòt obligasyon ladan l. W ap just fè piblikasyon maryaj yo, alò w ap swiv kou nòmal yo, w ale nan ministè afè sosyal du travay pou w kapab jwenn yon sètifika prenipsyal, epi w jwenn avèk yon ofisye deta sivil, epi tout bagay fèt. Se sa lalwa di. Men kòm ministè dè kilt bay pastè yo tou dwa, yo se dè ofisye asèmante. Se sa k fè w ap gade nan maryaj la gen de pati, maryaj relijyez yo. Yo fin fè pati relijyez kote yo preche, yo pale, yo bay konsèy, epi aprè sa yo desann pou yo kapab fè pati sivil la. Ok? Donk pastè a li menm li kapab jije bon se paske li konnen danje ki genyen nan sa, nan sa, e pastè a konnen tou di ke ankenn moun pa dwe separe sa Bondye ini. Donk si depi a la baz li deja konnen pral gon pwoblèm li kapab pran pozisyon sa. Byenke pastè a kapab toujou jwenn yon, m pap di yon konpwomi non, yon antant, si tou lè de pa pataje menm fwa, pou yo fè maryaj. Byenke li pa konseye, otomatikman yo fin marye, a pral gen pwoblèm. A pral gen pwoblèm. Mesye Alberto, èske de jèn kretyen kapab pase ak sivil? Epi, kisa Labib di nan sa? Wi, de jèn kretyen kapab pase ak sivil. Li pa oblije de jèn kretyen, de moun de sèks opoze kapab pase ak sivil. Dayè, nan maryaj nou sot pale de li la, ki gen pati relijye e pati sivil, se pati sivil lan ki pi enpòtan. Paske pati relijyez lan ka gen pou gen imaj, gen foto, men si ou gen yon apatenans espirityèl ou vle degaje l ladan l, met Bondye ladan l, eksetera. Men legalman, se pati sivil lan ki enpòtan. Ok? Donk, Labib pa pale de maryaj sivil. Byenke Labib pale de, alò, maryaj ki fèt pa konpwomisyon. Sa vle di la gon konpwomi ki fèt, yo aksepte marye entèl avèk lòt. Byenke, jan m di l lan, Labib pa pale de maryaj sivil. Se yon bagay, se yon tèm ki pirman konstitisyonèl ke lèzeta, paske se pa sèl Ayiti ki genyen l, yo fè l yon fason pou de moun kapab ini yo legalman pou kapab kontrakte maryaj e viv ansanm. E li gen anpil enpòtans, n ap tou eseye touche li. Te gen yon moun ki te poze kesyon sa maten an, lè m te di m ap vin nan Adlissa Show. Se ke timoun ki fèt dans le mariage avèk timoun ki fèt en dehors du mariage gen yon trè grann diferans. Ou ka fè diferans lan pou nou? Ok. Byen ke sibtilman, nou p ap stigmatize ankenn moun, dayè, se Non, nou panse emisyon la pou aprann tout moun, se pa. Ok. Paske nan ak sivil la oubyen nan ak maryaj ke yo genyen an, timoun nan li menm li pral gen ak de nesans, se avèk li ou pral fè l, se li ou pral fè tout kou wout yo avèk li. Donk timoun ki fèt dans le mariage la, yo ap mete pou li se yon fils légitime oubyen yon fille légitime, kote si se pa dans le mariage li fèt, li natirèl. Ok? Donk, gen anpil kote li pa gen enpòtans. Gen anpil kote w ap pase li pa gen enpòtans, dayè li pa anpeche w al lekòl, li pa anpeche w fè anyen. Men gen de konvenans sosyal, sitou gen de peyi ki genyen sa yo rele de pati konsèvatè, ki bay sa anpil enpòtans. Donk, ou pa t fèt dans le mariage oubyen ou fèt dans le mariage, ça n'a aucun impact vrèman dirèk sou ou. Men toutotan de jèn ki kapab met tèt yo ansanm, yo marye, menm si se ak sivil ke w fè oubyen maryaj relijye, li pi bon lè timoun nan fèt dans le mariage. Ok. Men ou pale plis de pati sivil lan, men kisa legliz di nan sa menm? Èske si de jèn anndan legliz deside fè sa, èske pa gen anyen, yon sanksyon oubyen nenpòt bagay ki kapab fèt kont de jèn sa yo? Tout sa yon moun ta dwe fè nan legliz la kont de jèn sa yo ki gen menm fwa kretyèn, li arbitrè. Sa se ma position. Li arbitrè paske konstiti, alò pa konstitisyon, kòd sivil ayisyen an li menm li di, ou gen dwa antre lakay ou, ou rele yon ofisye deta sivil asèmante, li fè maryaj ou anndan lakay ou pou ou. Ok? Pastè a tou gen dwa antre lakay ou, ou pa oblije fè anpil bagay ekstravagans. Donk, yon responsab relijye ki pran yon sanksyon kont de jèn ki marye avèk, ki pase ak sivil. Se yon abitrè kanmenm. Se, li arbitrè. Li arbitrè, se pa wè nou pa konn wè l non. Men li arbitrè paske ou pa gen okenn baz pou ou sanksyone moun sa. Ok. Donk jèn nan depi l pa gen de fwa diferan, li pa gen yon pwoblèm avèk legliz, li ka chwazi fè ak sivil. Sa se chwa l. Ou pa gen dwa pini l pou sa. Nou sot di talè nan kòmansman videyo an, e nan koutim peyi nou, donk se fi an ki sipoze abandone swa relijyon li oubyen asanble l pou ale nan swa relijyon gason oubyen asanble gason. Kijan w konprann sa? Ok, alò se sou yon baz koutim ke li fèt. Se kilti nou, nou menm, mœurs nou yo, valè nou genyen yo, ke moun nan chwazi fè aksyon sa. Tout peyi sou latè beni, ke l te devlope, soudevlope, an vwa de devlopman, yo gen pwòp kilti pa yo, yo gen pwòp koutim pa yo, pwòp mœurs pa yo, pwòp valè pa yo. Se sa fè w gen dwa wè w rive ann Ayiti, ou wè yon moun gen afiche yon konpòteman, ou menm li etone w, ou gen dwa gen moun ki menm estomake, tandiske menm konpòteman sa nan lòt peyi, li akseptab. Ok? Donk se sa ki fè nan kilti nou nou menm. E se sa k fè tou menm lalwa li gen yon branch ke yo rele jurisprudence. Se sou baz kilti, kijan yo te konn jije yon bagay nan yon zòn, kijan yo wè l, ke tout bagay sa yo vin fòme. Donk, ki te sanble, fi a ki ta sanble vin jwenn gason an, oubyen mari an, se sou yon baz koutim. Alò, lalwa li menm li fè obligasyon, otomatikman ou marye, pou se twa marital lan, se la pou rete. Ok, nou di sa, yo konn pouswiv yon moun, tankou si gen, w ap fè yon divòs, nan ansanm de fè ke w ap mete pou jistifye divòs yo, konn wè yo mete abandon du toit marital. Sètadi fi a kite lakay li, swa l al rete kay yon paran oubyen yon tyès pèsòn, men yon fwa ke l kite kay mari an, ou kapab pran sa kòm yon fè, e lalwa pini sa, ok, paske twa marital lan se la gason Men e si mari an se bat mari an bat li epi l kite kay lan, èske sa mari a ka pouswiv li? Gen de pwosedi legal pou fi a fè pou l kapab antame divòs oubyen lòt pouswit legal li kapab fè pou gason an swa sispann bat li oubyen swa just kite ok men otomatikman fi a leve li kite kay lan li abandone twa marital lan gason kapab itilize li kòm yon fè, kòm yon mwayen nan ak la oubyen nan rekèt li pral adrese a dwayen an pou l kapab jistifye yon demann an divòs. Ok, donk li pa enteresan pou fi a abandone twa marital li, paske se sèlman sa lalwa konnen. Bay relijyon swa kite asanble fi a vin jwenn gason an, men mwen pèsonèlman jiska prezan m poko wè l de fason legal. Men m konnen nan koutim nou, nan kilti nou, fi a dwe abandone asanble l, sou yon baz dantant byen si, paske m toujou di sa, paske tout sa w fè a madanm ou, ou dwe jwenn yon antant avè l, ou pa ka met men sou li di e legliz mwen w ap mache. Donk se sou yon baz antant, se la lenpòtans du dialogue, depi, pa sèlman dan le maryaj non, depi lè nou renmen. Ok, Mesye Alberto, ki avantaj, m vle ke pou w byen eksplike nou sa, ki avantaj avèk dezavantaj ki genyen lè ke de moun ki pa nan menm asanble oubyen ki pa nan menm relijyon deside marye? Ok, avantaj, dezavantaj oubyen avantaj ou enkonvenyan. Men pèsonèlman, m pa vrèman wè avantaj. M te ka pale de divèsite, konsa ka gen plis deba nan kay lan. M te ka toujou pale tou de nouvèl apwòch. M te ka toujou pale de yon ekip lòt bagay. Men, m p ap janm vrèman jwenn yon fondman pou m eteye tèz sa a. Oke? Paske avantaj yo trè minim. Yo trè minim. M pa di pa gen avantaj non. M rete sou yon rezèv, m pa di pa gen avantaj, men yo trè minim. M konn wè de koup ki pa pataje menm fwa, ki viv ansanm. M pa anndan kay la pou m wè, men lè w ap gade yo, wè yo viv. Oke? Men, pou enkonvenyan, m konnen anpil. Enkonvenyan, premyèman, otomatikman ou pa pataje menm fwa avèk moun nan, w ap toujou gen yon konfli filozofik. Lè m di filozofik lan, sa vle di ap toujou gen de deba kontradiktwa nan kay la. Egzakteman. E valè yon moun, se li ki defini karaktè yon moun. Yon moun ki gen yon haute estime de li, w ap wè karaktè li byen fòme. Yon moun ki gen yon basse estime, w ap wè l se yon moun ki toujou ap plenyen, k ap lage fado sou lòt moun. Donk, w a imajine w ke nou konnen gen plizyè tip de tanperaman, flegmatik, eksetera. Donk, w a imajine w ke nan kay la genyen yon moun ki sangen avèk yon moun ki flegmatik. Otomatikman, moun sa yo la pral gen dife. Piske nou pa pataje menm fwa, m p ap dakò pale mon mari mal. Ou menm ou p ap dakò m pale sa ba w mal. Èske w konprann? Donk sa vle di ap toujou gen dè enkonvenyan. Epi tou, ritm pou al swiv reyinyon yo. Gen legliz ki fonksyone de twa fwa pa semèn. Imajine ou menm ou pa nan bagay sa, se lamès ou konnen lè sa, lè dimanch. Epi ou vin apremidi, ou pa jwenn madanm. Ou pa jwenn madanm. Semèn nan gen 3 jou pa pou ou ladan l. Madanm ou fè plizyè nwit nan vèy de nwit. Bon, sa se yon bagay ki kraze fwaye nèt. Sa se yon bagay ki detwi fwaye. Ou wè sa w touche a la, se yon pwen ki sansib anpil. Sansib anpil. Sitou lè w pa pataje menm fwa. W ap imajine w, ou lakay ou w ap dòmi epi madanm ou li menm l ap teke lawo, jan yo di a. Non men, fòk ou pataje menm fwa moun nan pou w konprann, pou w konprann sa li ap viv lan. Ok? Donk m sonje lè m te piti te gen yon bagay yo te rele chemen de kwa. Madanm ou p ap janm, si l pa katolik, li p ap janm dakò pakouri dè kilomèt pou l al nan yon kwa, pou l al fè yon dènye priyè. Donk tout sa yo se dè enkonvenyan, enkonvenyan sosyal egalman. Paske ou p ap viv pou kont ou. W ap viv nan yon kominote e tout moun ap gade. Moun k ap gade a tou li gen yon jijman l pote sou fwaye w. Èske w konprann? Donk konvenans sosyal la, m p ap gen pitit mwen pou m wè yon fwaye ap mache konsa, pou si m ta gen yon pwoblèm pou m kouri pou m vin mete l lakay ou. Paske nou pa, nou deja pa antann nou nou menm. M pa pral mete pitit pa m nan pwoblèm sa li menm. Donk sa vle di gen yon konvenans sosyal ke w deja pèdi. Donk li gen anpil enkonvenyan. Egzakteman, li gen anpil enkonvenyan e sa dèfwa li konn debouche sou bastonad. Pil bagay ki negatif. M pa di pa gen avantaj non, m repete l, paske gen anpil moun k ap tande. Wi, alò yo plis pontye, paske gen anpil moun k ap tande Adlissa Show pou m pa di ke m di pa gen avantaj. Gen petèt dè avantaj, men mwen menm pèsonèlman m pa gen agiman pou m eteye yo. Mesye Alberto, nou konnen gen anpil koup ki pral swiv show sa, swa petèt ki toujou nan kad renmen, ki nan yon sitiyasyon konsa, ou dimwens ki gentan franchir le mariage e ki toujou rete kòmsi nan stad sa, donk ki konsèy w ap pote pou yo? Premye konsèy m kapab bay, lè w ap renmen avèk yon moun, ou gen yon analiz an pwofondè pou w fè sou moun. Eseye pwojte vi w nan 10 an avèk moun nan. Paske gen plizyè tip de renmen. Moun nan gen dwa just renmen w pou l pase yon moman, sa se yon foli. Moun nan gen yon dezi. Se sa k fè m te renmen Newton ki di w gen difyans ant bezwen e yon dezi. Moun nan ka bezwen avè w. Sa vle di li bezwen konstwi yon bagay avè w. Konsa tou li ka gen yon senp dezi pou li pase yon moman avè w. Donk, ke w gason, ke w fi, sa gason oubyen fi viktim. Pa al konprann ke se gason k konn use fi, men gen de fi tou k konn use yon gason. Li itilize w, petèt gen, sitou sè dènye tan y ap pale de fanm endepandan. Kounye a, lè di fi a di w li pa bezwen yon gason kòm yon boulè k ap trennen, just bezwen yon moun pou l pase yon moman oubyen jis li gon pitit, jis li gon pitit, egzakteman, sa kòmanse trè kouran nan sosyete nou an. Donk, depi alabaz fòk moun nan deja konnen sa. Se pa lè moun nan fin pran tout bagay o serye ou pral vin di l bon se yon moman ou te bezwen l. Donk, fi an oubyen gason an dwe fè anpil atansyon pou l wè vi l nan 10 zan avèk moun nan. Donk, premye konsèy m bay yon jèn fi oubyen yon jèn gason, se pwojte vi w avèk moun sa pou w di w renmen an nan 10 zan. Dezyèm konsèy lan, lè w fin renmen avèk moun nan, se chita pou w dyaloge avè l pou nou fè yon plan pou 10 an, 15 an, 20 an. Nan plan ou pral jwenn ki bagay k ap dekoule. Ou pral fè yon plan finansyè, pa egzanp, yon bidjè ki kapab di, bon, m ta renmen gen yon kay, m ta renmen gen yon machin. Silvouplè, pa mete ti devan non, m bezwen gen yon kay, m bezwen gen yon machin. Paske ou wè yo renmen di, m bezwen yon ti kay, m bezwen yon ti machin, m bezwen yon ti pitit. Depi w ap di sa, ou redui posibilite pou w ta grandi. Ok? Di w bezwen yon kay. Panse ba. Egzakteman. Tout ti yo retire. M bezwen yon kay, m bezwen yon bèl machin, m bezwen de twa pitit. Donk se nan planifikasyon familyal sa ke w pral jwenn li, se nan dyalòg lan. Ou ka marye avèk yon fi l te deside pa t fè de timoun. Alòske ou menm ou se yon moun ki leve nan yon grann fami ki ta gen twa kat. Tout sa yo se pwoblèm pou w kapab evite depi nan dyalòg. Pran tan pou nou dyaloge. Pran tan pou nou pale fiti. Sispann al nan fèt, al nan plezi konsa konsa pou anyen. Pran des temps de qualité. Lè m di des temps de qualité an, ou chita avèk mennaj ou, ou dyaloge, ou di l pwojeksyon ou menm ou fè pou vi pa w e kijan ou wè ou menm avè li dans le futur. Sa enpòtan anpil. Twazyèm pwen an, mezanmi, sispann gaspiye tan nou sitou. Sispann gaspiye tan nou. Aprann. Valè yon fi li rete nan sa k nan tèt li. egalman pou valè yon gason. Lè w renmen avèk yon moun, gade baz entèlektyèl li. Lè m di baz entèlektyèl, m pa vle al di fòk nèg la gen doktora, fòk li sesi non. Men fòk se yon moun ki vle aprann yon bagay. Nèg la e mason. Volonte. Egzakteman. Fòk ou gen yon bagay. De timoun pa marye. Donk si w renmen avèk yon nèg li gen dezan, twazan, li pap janm travay, li pa chèche anyen pou l fè, m dekonseye w marye avè l. Li pa nan maryaj la li pa chèche anyen. Wi, si nèg la chak jou vini, li chita sou blòk glas li, l ap jwe domino, m pa konseye w marye avè l. Paske maryaj la pap chanje l. E pa janm eseye chanje yon moun. Moun nan gen pèsonalite pa l. Pa janm kouri di m ap eseye pi devan. Non. Pyèj. Vwala. Gwo pyèj w ap fè paske moun nan li menm li pap chanje pou ou. Moun nan ka chanje an aparans pou ou, men moun li ye a, l ap toujou rete moun nan. Donk, ou kapab toujou jwenn yon teren lantant ak moun nan, men pa eseye chanje li. Twazyèm konsèy la se toujou avanse de a nivo entèlektyèl. Toujou al lekòl, aprann yon bagay pwofesyonèl si w pa ka al nan inivèsite. Ok, gen anpil moun ki reyisi gen pandan peyi lòk lan la oubyen bagay kowona sa la. Se anpil pwofesyonèl. Egzakteman, pandan mwen menm mwen viv li. Pandan kowona sa la, tout biwo fèmen, bon, metye pwofesè. Si nou gen zanmi ki pwofesè, n ap wè sa. Yo soufri anpil. Anpil, anpil. Paske lekòl fèmen, se sa sèlman yo te konn fè. Yo soufri alòske w ap wè plonbye ap travay, mason an kontinye travay, mekanisyen an kontinye travay, elektrisyen an kontinye travay. Donk sa vle di fòk nou kòmanse valorize tèt nou nan nivo pwofesyonèl. Aprann yon bagay fi oubyen gason. Lè w fin pran tan de kalite pou w pale avèk mennaj ou, aprann konnen mennaj ou, e ou chèche yon bagay ki pou kreye de la valeur, des richesses nan fwaye an, kounye a w gen yon lòt bagay ki trè enpòtan. Se konn ki kote e kijan w ap mennen pitit ou. Fè yon plan pou pitit ou kounye a. Fè yon plan pou pitit ou paske m toujou di sa, si papa m mete m nan nivo 5, m rive nan nivo 5 la pou pitit pa m, m echwe. Alèz. Si papa m. Fòk ou depase travay papa w te fè a. Ou echwe. E yon gason dwe gen, yo rele sa, yo di lògèy. Men mwen menm m renmen di gen bon ògèy. Wi, gen bon ògèy. Yon moun k al lekòl, ou toujou ap dènye. Si w di w kounye a ou vle premye, yon moun fache, sa e bagay pa moun. Ou dwe gen ògèy. Fò gen konviksyon nan li. Egzakteman. Ou gen ògèy pou pitit pa w pa nan nivo sa w ye. Toujou gade yon fason pou wè pitit ou kijan l ap ye avèk manman sa l ap genyen. M gen dwa, m pa konn tèm nan byen, se chawa pete, yon bagay. Se konsa, ou ka toujou jwenn yon fi ki bebe, bebe pwogram. Li renmen pwogram. Se pa yon pwoblèm pou fi a renmen pwogram. Men èske fi a genyen kapasite pou l leve yon timoun? Sa enpòtan. Gason sa, oke, li jènjan. Li ka di w li wè lalin ak solèy nan zye w. Men èske nèg sa lè l vin pè, ki valè li ka bay pitit ou? Donk lè w ap renmen avèk yon moun, ou gen yon ansanm de bagay pou w jwenn e se sa k fè. Yon package. Paske se pa moman prezan pou gade sèlman, men fò gade fiti la. Egzakteman. Paske ou pa ka rete sèlman pou w ap gade pandan ke nou renmen an sèlman, men fòk ou gentan gen dè zide nan 2, 3 zan kijan ke m pral ye nan relasyon sa, ki pwojè ke m pral mete sou pye pou soude relasyon sa. Egzakteman. Fòk ou fè yon pwojeksyon pou tèt ou e pou pitit ou. Ok. Timoun nan pa montre w fè l. Epi, e nou pou fè plan nou, konn konbyen timoun n ap gen, pa okipe moun k ap di w Bondye te voye w pou peple latè. Si Bondye bezwen peple latè nan moman la, ke l peple l. Men, nan moman Bondye te di peple latè a, lè sa w te ka annik parèt nan yon jaden w rale yon mango w manje l, pa t ap gen moun ki di w anyen. Okontrè, yo t ap jwenn moun nan di w, pran de twa lòt non, pran pou timoun yo. Ou parèt la, w ap wè vwazen, w ap antre nan yon jaden, moun nan ap kontan. Moun ap kontan pou l ofri w. Pou l ofri w. W ap jwenn manje ap kwit, l ap di w chita manje avè l. E si w ta gen malè di w p ap manje, se yon wont ou fè l. Men kounye a, m ta renmen yon moun parèt la Akayè, pran yon rejim bannann. Yon sèl rejim bannann. Ou merite lapide, ou merite pou vòlò, tout. E pou grangou moun nan pran l. Donk kounye a, w imajine w moun sa gen kat pitit. Tout sa se nan planifikasyon depi nan renmen an. Depi nan renmen an. Se depi nan planifikasyon ou dwe chita pou di sa men kòman ke n ap fè relasyon an, men konbyen timoun m ap genyen, men kisa ke nou ta swete pou timoun yo demen. Tout sa se, gen anpil moun, tankou gen otè ki di ke depi anvan timoun nan fèt, preparasyon l te gentan fèt. Egzakteman. Preparasyon timoun nan se prèske 5 oubyen 10 an depi anvan ke l fèt. Se pa pandan timoun nan fin fèt lan, tèt ou kòmanse cho pou kòmanse ap prepare. Preparasyon timoun nan fèt depi nan renmen an, depi nan baz jan ou pale nan emisyon. Egzakteman. Depi lè w renmen, ou kòmanse prepare pou pitit ou. Maryaj lan se wi ou di devan sosyete a. Li pa anyen ankò. Donk, pou m kapab tèmine, m ap ankouraje chak moun ki renmen chèche yon konseye. Gen de moun ki fè l de fason gratit, men m konnen, alò li rele pastè Arbois. Bon, li pa oblije yon pastè, li gen dwa yon prèt, li gen dwa yon prèt vodou tou. Sa se Sa tou depan de moun yo. Sa se ou menm. Men li enpòtan pou gen yon moun ki yon referans ki kapab ede w. Paske tout savwa la li nan liv, li nan tèt granmoun yo. Chèche moun ki kapab ede w. Pa kouri al renmen a nenpòt moun. Paske renmen an, li kapab bèl jodi a epi demen si Dye ve, ou soufri ladan l. M konseye tout jèn renmen, paske Bondye, Dieu est amour, fòk nou renmen, men pran tan nou pou nou renmen avèk yon moun ki reflete o maksimòm menm valè avè w. Nou remèsye tout moun ki tap gade show a e ou menm ki fèk abòne avèk chanèl la, ou ka fè yon ti feyite chanèl YouTube nou an, donk wap jwenn anpil anpil lòt videyo ki te deja la e anpil lòt sijè, donk nou panse ke wap aprann anpil. Donk nou di w mèsi anpil e nou di yon gran mèsi avèk envite nou tou jodi an. Èske w pa gen yon dènye mo wap di avèk piblik la, Mesye Alberto? Wi, mèsi. Mwen remèsye nou anpil pou espas sa ke nou mete la pou jèn yo, paske m konnen anpil jèn k ap swiv nou e m santi m fyè, mwen onore dèske m pami nou jodi an. Si m te vle, alò, sa m vle just ajoute, se yon bagay ki trè pèsonèl, nenpòt moun ki ta bezwen yon avoka, li kapab pase kontakte nou nan Avocats Sans Frontières, nimewo 5, rue Virginie Sans Peur, li tou prè, alò nan Dèlma 19 lan, tou prè DGI an. Nou regle tout bagay nèt, pwoblèm divòs, nou regle tout konfli teryen, tout dosye ke ou bezwen pase, nou kapab ede ou. E nou se youn nan kabinè de referans. Mwen envite nou nan pase nan Dèlma 19, nimewo 5, rue Virginie Sans Peur. Èske w ka ban nimewo telefòn ou ka kite pou moun yo? Wi, nou kapab kontakte m dirèkteman nan 38 90 81 99. 38 90 81 99. Si n pase nan lokal la, mande pou Mèt Antoine, otomatikman, oubyen Mèt Alberto J. Antoine, y ap, sekretè la ap dirije nou dirèkteman nan biwo. Ok, kòm nou tande l, donk ou menm ki bezwen yon avoka, pase nan kabinè Mèt Antoine. Donk deja mèsi e rete branche avèk Adlissa tout kote e n ap vini avèk pi bèl sijè toujou. Mèsi, a la pwochèn. Jodi a m ka di ke m s on fanm konble. Avan m reponn m afwonte tout danje. Menm si tout sa k nan mond lan ta chanje, m pwomèt.